Kontan. Cheve. Kòman w ye? Kòman w ye, cheri? Nan, e chou nan moun ap ban m la. Ah, sa gen la. A sista. Ou pase yon bon jounen? Konnen, e sou sa sista la, nou ta konn a la diferans. Li pa sa menm depanse, li pa vle depanse, non. Se vre. Li fè m achte krèm ba li, epi lè l rive anba la, yo. Pran sa pou ou. Ok, kounye a ba l nan sa. Ah, mari w ap pati. Ba l nan sa l achte. Mari w ap pati ankò? Ay, baby, kòman manje w fè, cheri? Ah, Bebe, m tèlman te fatige, m pa t gen tan fè manje. Ah, pa fè m sa. M ap fè yon labouyi pita. Depi maten m deyò, men nou pa fè manje. Ah, bebe, wè, kon nou te sòti, gade nou manje, nou pa menm pot pou mwen. Mwen la di sou manje li ye. Ou pa grangou, sista? Ah, freo, m pa grangou. Oh, oh. E pa gason w ye, w ap plenyen pou grangou a. Ki zen sa? Sa vle di gason pa konn grangou? E fanm ki pou ap plenyen pou grangou. Pita m ap fè yon labouyi. Kòman pita w ap fè yon labouyi a? Grangou m di w m grangou wi men. Anben, ok, bebe, kalme. Ou pa di se nèg ki ap fè Ah, bebe, ou pa bezwen pale, sista. M te gen yon sipriz pou ou, cheri. M te gentan Sipriz? Cheri. Oh, depi kilè sista w konn frekan konsa? Ah, men pitit pou al fè shopping, al penyen tèt ou. Freo. Sa k pase? Pou m pa t genyen pou yo ban mwen, m ap pran wi. Kote w jwenn kòb sa, cheri? Men bagay sa yo pa fèt fasil. Fòk ou te ban mwen depi semèn pase pou m t al nan studio an, bebe, m te kite l la, m pa t gen tan kounya la. Sa vle di ou bay 400 dola ladan? Ah, bebe, sa pa anyen, sè m li ye. Sa freo m ap di la, bagay sa pa fèt, oh, bagay sa pa fèt fasil non, lè l resi fèt la. Non, men se sa k fè m etone tou, kòman, Oh, bon e sè m li ye, cheri, m ka ba l kòb. E sè l li ye vre. Oh. Pa ladan m cheri. Sa k pase? Sa m gen pou m di w bebe a. Sista m chanje freo. Konn ap ban m 1000 m ka ba l ti sa pa anyen bebe. Wi ti sa pa anyen vre non. Bon okontrè freo se ou menm ki ta sipoze fè l rive 500 dola ou konn pwojè m anpil. Non men ou ta sipoze etone ou gen pwoblèm nou pral chire la. Kòman pou l etone a cheri? Sa 400 dola te tèlman m chich sa vle di m pa t ap ka fè l kado 400 dola. Men se premye fwa sa fèt. Premye fwa sa fèt. Ebyen se te fò te gen premye fwa cheri. Men se nan lavi sa fòk ou gen bon je. Fòk ou gen bon je. Oh oh. Antoulèka m te deja pat gen lajan la. Mèsi cheri, mèsi. Mèsi. Ok sista. Mèsi mi amor. Talè mwen fè ti labouyi pou nou tande. Pou mwen tou? Wi oh. Kilè nou pa wè si m la? Oh ou la. Oh bebe. Sa nou la bebe? Sa fè m gen? Wap fè kòb la pèdi nan menm wi pitit ou bay twòp pwoblèm sou kòb la m resevwa yon ti kòb premye fwa sa fèt ebyen m fè fèt. Demen oubyen lòt nan fen wikenn nan cheri map baw yon ti bagay ankò. M santi kòb la fèm cho. Sak pase? Ebyen baby map jere sista pou sista ka fè shopping penyen tèt li. Non nou gen kèk bagay nap kache. Genlè son yon wik nap fè la. Pran kòb la nan men nou. Talè freo m pa konprann. Kòman sèm fin banm kòb pou ap di mwen non. Sa vle di ou pat dakò pou sèm banm kòb? E pa paske m pa dakò mwen m konnen se pa ou ki fè sèm konn ap banm move jan non. Sèm pa ka banm yon kòb pou ap di konsa oh poul pran ou pat panse sa pou li sa gen Bondye fèm te gen bon je oh oh. Talè. Sista mèsi, mèsi cheri, mèsi. Mèsi. Si w te bon moun ou t ap ogmante yon bagay tou, mèsi. A di pou je w te yo la? Oh, hey. Gen 400 dola cheri. Bondye fè m te vin kay sista mwen. Ah! Si m te tou ale la, m t ap pèdi 400 dola. Antouka m gon pipi la. Hein? Oh, ou pral pipi. Bon, pa menm. Epi vin di m gen cheri. Bon te nan lari depi w pat pipi. Kòman pou m pipi? Ah frèm madanm mwen kòl ou pa jwenn ba oh oh. Ki mòd gason ou ye pitit? Fon bliye pistola. Epi vin di m gen manman. Fè ti pale toujou. M ap vin ok. Kyèt. Tande tèt ou merite. Kounye a w pa sou sèl w ap ou vle fè. Ah non li mèt fè afè l, li mèt fè afè l. Oh oh. Ou wè la m pa wè nou la, nou mèt fè afè nou. E kòb nou m ap konte la. Ok ok n ale n ale. N ale. Ok. Dayè fò m al pipi. Ah! Bagay sa kòman se yon bagay oh. W ap fè w pran pou sa w pa ye wi. On pipi, on pipi. On pipi. Vini, vini, vini. Vini, vini, vini. Anpil lage moun nan pwoblèm. Bon, kote w soti? Bon, pran kòb mwen, ou pa vòlè. Kote w soti menm? Bon, kote w soti? Hey, si w kite bò fann kwaze avè w la, jodi a w mouri. Li gen zam? Ay, pòt la fèmen. Si li gen zam, w ap konnen. Ou pa wè se yon gwo vandam ki la a? Pòt la fèmen, kot kle a? Donk sa konnen. Èske m te rele w vin la? O Jezi. Bon, kote m mete kle sa a vre? Kote? Mwen pa pèdi kòb mwen an pou ou non, paske ma, gras a ou m fè m fè 400 dola sa, sista m pa t menm konn ban m kòb menm. Ouch. Kle a pa ka kase? Ki kase sa? E vòlè, e? Ah, mesye, ou pa deranje bagay la twòp. Wè si ou pa kase kèk kote la. Sista? Ah! A kiyès w ap pale la? Ah, fè yon blag! Oh. Sista. Oh, si jan mesye sa fè antre la? Kòman w ye, sista? Chita, bebe, chita. Kòman mesye sa fè antre la, sista? Avè w li ye? Ki bò w pase, frè? La m pase. Kounya m antre la. Kounya m antre la. M antre epi pòt la. Ah, monchè, pa ban m manti, monchè. Bon, men kle a menm. M fèmen pòt la, w di m kounya w pase la. Sista, pale avè m. Pale avè m. Ah, sista. Kisa w fè la? A sista w ye, zanmi sista w ye? Wi, zanmi m ye. Avè l ye. Zanmi sista l ye. Bebe, an antre anndan. Sa k pase w la? Sista. Oh, moun nan bezwen entimite l, bebe. Wi. W ap nève m. Ba nou kle a. Ba nou kle a. A, entimite a, se deyò nou bezwen l. Non, tankou, ou ka ba nou kle a, tankou lè m fini pou m ka ale. E pa vre, cheri? Sa k pase nou la? Freo. Ou pa pale. Bon, se pou sa li pran 400 dola sa l lonje ba w la a. Pandan. Waw. Madanm mwen ap jwe avè w? Bay sista kle. Sa kle a. Ah, bebe, oh, se depi kilè w te vyolan? Ah, e paske m pa vyolan ki fè w soti pou mwen kle a. Men bebe sista bezwen entimite l tou, ou pa ka ap sentre moun nan. Ou pa pale. Pale kisa? Sa w bezwen tande la manti? Èske ou pa pale? Ou menm chita la. Sa k mennen w la wè? Menaje m ye, menaje. Mwen avè l te antre ansanm. Kiyès ki mennen w la? Non, kounye a m sonje, eskize m, eskize m. Se yon bagay, madanm ou di m konsa, branch tiyo ki te nan douch la te kase, pou m te vin rann li sèvis sa. Kounye a, m ap pase nan lari a, li rele m, kounye a m tou m te la, m di. Ou pran pou egare? E vre sa l di w lan, m bliye, m panse l ale. Ok, kounye a la, ou tèlman te rele l pou l vin ranje yon tiyo, kounye a la se sista w peye, pa vre? Non, m bay sista kòb pou l te ka al enjoy li, al fè. Ki enjoy chèch menm? Oh, Bebe, poukisa w ap ban m kalòt sa yo la? Mwen fè w. Verite m ap ba w wi. Sa w konn nan ki verite a? Wi. Ou pa pale. Ah sista kòb la twò cho nan menm pa santi m ka kenbe bagay sa pou kòm. Kisa l ye la? Sa l ap di la ou genlè sot bò li pa l M ap pouse yon dezyèm kalòt wi. M pa renmen sa non. Sista pou mwen. Kenbe di w la, kenbe di w la. Kenbe di w la. Depi w ouvè bouch ou ankò m ap pase w twazyèm kalòt la. Mwen m gentan fè kòb mwen, m pa rekonèt mesye a. Pale avè m. Oh, lage m mesye, m rekonèt ou. Ede m pa ede w. Sa k pase sista? Mande madanm ou, depi w wè l la m di w li pa mennaj mwen, mennaj kiyès li ye? Kisa misye ap fè la? Ban m vrèman vèsyon an. Kisa misye ap fè la? Padon bebe. Padon kisa? Padon. Sa misye ap fè la m mande w? M gen 500 dola. Ale nan, ale nan, ale nan. Baz! Baz! Pann kisa w lage m menm? Mwen ko fin lage m maten. Men ap goumen wi freo. Chita la. Baz, m ap ba w verite, m ap ba w verite, kalme w. Freo kouto. Ki verite w ap ba li a? Baz, men kòman l ye zo? Frè m, madanm ou k mennen m la. Ey, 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 bon pase nan yon zen nou. Manzè di m konsa, ou pa ko ap vini. Li di poko ap vini. Ah, ou pa nan zen nou, ou pa nan zen nou. Li di poko ap vini, wè. Li pwomèt mwen 500 dola, li di m pou m pase yon ti moman avè l, l ap ban m 500 dola, e menm kòb sa a li bay sò la. Oh, kòb mwen yo, sa se kòb pa m cheri. Wè, li peye m baz, wè, se pa fòt mwen. Non, se lajan ti jèn m ye. Sa vle di, m manke jere w byen, pa vre? Li di w pa gen bann. Oh! Freo pa gen bann. Depi jou sa li te pipi avè w, genlè pa gen bann. Ah! Freo, pou ki bèl fanm sa nan moun pou pa gen bann. Désolé, pa bebe. Bebe, a sista poukisa w pouse dife konsa? Nan fè fèzè, nan. E mwen te fè mal ke konnen mwen fè madanm ou ap twonpe w vin ou pran kòb mwen an. Baz, ale m ba w verite. Ale kote? M te di w ale deja. M ba w verite. Epi ou menm chita la. Chita non menm. M vini pran kòb mwen lè Pa mwen baz. Mwen te fè l pa gen pran. Talè, sa m manke fè pou ou? Ou fè tout bagay pou mwen. Manti. Menm sèl sou kabann mwen ou pa ka al chéri. Oh. Ban m kòb mwen chéri, e pa mwen ki fè w pa gen bann. Bon li ba w verite baz, ou ka kite m ale wi menn. Padon bebe, sa m al fè ak kouto sa? Bebe m pa vle pou w pa blese, ban m pran l pou ou. Ay. Bebe, oh bebe pou pran l fè kouto a pran direksyon bebe, sa sa vle di? Kòman w vle soti la? Baz, m ka di w yon bagay, m ka di w yon bagay pou pyès moun pa tande? M ka ban m di w yon bagay souple. On lòt sekrè ankò? Verite m ba w, jan jan m sou li a konsa. Sa w nou sot bwè. M ap vin mouri pou w la? Freo men ap goumen. Freo Èske m ap vin mouri pou w la? Kouto nan men nèg la vin di pou m pa ba l verite? Bon apre sa w fin di m nan pa ki bo anndan bro. Mèsi anpil. Gade sa mèsi. E sa. Ah! Wè. Madanm. Sa k pase w la? Apre sa w fin fè la e pa ase? Ebyen manti l ap ba w kisa yon zòrèy w la l pale. M mèt sòti. Ah ok mèsi baz. Verite m ba ou wè sa m sot di w la baz. Verite l ye. Blòdè a gen bann pa. Ou gen kran. Apre tout tan m fè ansanm avè w, m ap pran swen w, kounye a ou reyalize ke m pa gen bann pa vre? Freo ou mèt banm kòb la wi freo. Sòti. Sa w fè la? Kote m pral dòmi bebe? Sòti. Kote m pa gen pèsòn moun isi a? Kote m prale bebe? Kote m prale? W lage m nan lari a. Se yon plim met deyò la. On sèl ti erè a bebe padone m silvouplè. On sèl ti erè. Se yon erè m fè mwen menm pandan m pa gen bann nan? M mèt sòti. M ap jere sa kounya bebe pran pou mwen. Ey! M ap leve nan figi w wi. Ok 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 ban m leve ban m leve. Fout m deyò la. Ok ban m sandal la non pou m ka ale. Ok bebe. Sa w ap tann la? Ah monchè freo, ou wè m pa t nan twonpe moun, e pa mwen ki te di w pa gen bann. Bon nou sòti ansanm, kounye a, Oh freo, sa fè w te gentan trayi m la menm? Non non, ou pa kab jije m konsa, e mwen ki te antre anvan w, e pou te antre anvan pou sa. Ban m kòb mwen an pou m deplase la freo, oh m fin travay tout travay sa epi pou m sòti konsa, e mwen ki te fè madanm ou te di w pa gen bann. Ban m kòb mwen, rapid. M kite kawòt ou 100 bann. Sa k pase? Ou pa pran m avè m nan? Ba mwen pran pou a. Oh, a pa ale. Menm ti pasyans sa w pa ka pran tou. Pandan w renmen mwen k pral depanse w ap fè stil. Oh, baby. Oh, kòman w ye la chéri? Anfòm la. Ok. W ap netwaye bagay yo la? Fon ti netwayaj. Ay, tèlman fatige. Kòman jounen an te ye? Jounen fatig wi. M soti Ayiti sa la, monte a pa fasil menm non. Sa w pot pou mwen la? Ah cheri, ou konnen vye Johnny ki soti Ayiti la. M te kontan wè w wi mezanmi. W ale w pa janm tounen, oh fò pa fè sa. E pa fòt mwen bebe, monte a pa fasil. Li pa fasil, sitou lè ou konnen yon moun, m te ka di w, bon, vin pa gen viza nan moman. M konprann sa w di an, m konprann. Se, fò w nan tout pòs yo, kote ou pase, fò w bay ti kòb wi. Sa vle di w pa pote anyen la non, sèl bagay. Non bon, ou valiz la la, w a gade la monchè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ok. Sa w ap fè la? Men kisa w lage m? Kòman? Dat sa w fè? Men dlo la fè. Wouch! Kout, kout, kout piti kle a menm. Sa vle di kout nèg la. Kle a nan men mari m. Shit! Sa m pral fè la? Wouch! Vini, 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 vini. Fè bri m ap vini. Papi. Sa k pase? M te kite yon kòb la cheri, yon kòb m t ap sanble m te kite la. M al gade nan katab la m pa wè l. Ou si w te kite kòb la cheri m? Ya, m te kite kòb la. Non, paske m kwè si w te kite l ou t ap jwenn li, m pa retire kòb non. Kòb ou te ban mwen pou m te sèvi. M jis pa di w sa paske m te gentan kite kòb pou w sèvi. E sa m pral di w, kòb ou te ban mwen pou m te sèvi an, bon, se avè l m sèvi, m pa manyen lòt kòb. Si w te kite kòb la, trust me w ap jwenn li. Men la m te kite l, m mete kòb la nan bò sa konsa. E m vini mwen m pa wè kòb la. Konbyen kòb ou te kite? Monchè, li te prè de 15 mil dola konsa. Oh! Bon, men pou kite yon kòb konsa la epi w pa di m sa? Non, ou konnen se yon kòb m t ap sanble pou m te peye tè a Ayiti, men vi ke m t ale, e sa m t ale avè l la, se te pou m te al wè fanmi an, ou konnen, kòb la potko konplè. Se pou sa m te kite l la. Ah, m konnen w pap fè ti jwèt sa yo avè m, cheri. Non baby, m pa retire kòb vre paske depi ou konn defo m deja, ou konn jan m ye. Depi ou te kite ban m yon kòb, donk m sèvi avèk sa w ban mwen an. M pa pral chache lòt sa w te mete la. M pa konn anyen de sa w ap di an. Men pandan w la a, pa gen okenn moun ki antre nan kay la? Non cheri, ou konnen e mwen ki nan kay la, but m pa an afè avèk moun, m pa sou moun, m pa rantre sou moun, kiyès ki pral antre nan kay la? Pa gen moun ki vin la non. Ou pa janm antre nan kay la pou w jwenn okenn kle kase, anyen menm? Non, m pa jwenn kle kase. On sèl kle ki la, m antre, m soti, m si m, bon, m pa menm bezwen di m antre, m soti, m pa menm al achte menm. Lè m bezwen, m just rele on kòl Mado epi pote sa m bezwen an. Ebyen, si kòb sa pèdi la cheri, ou mèt kwè m gon vòlè nan kay la. Baby, chache kòb la byen cheri. Tande, tande, ban m di w, ban m di w. Ou wè pandan m antre nan baryè a, m jwenn baryè a tou ouvè. Alò m pa konn si se ou ki te kite l tou ouvè. M jwenn baryè a tou ouvè. Se mwen k pran l, m fèmen l. Ou wè, okontrè, men kle a. M pran l, m fèmen l, m vin avèk kle a. Kounye a la, nèg sa, men m di nèg sa. Nèg sa oubyen vòlè sa. On fanm pa t ap riske vin fè yon bagay konsa. Non, bebe. Nèg sa ki vòlè kòb sa la, fò m jwenn li. Ou gen pou wè ka poko menm soti paske m gentan fèmen pòt la. Ban m chache pou ou cheri. Non, ede m chache men m ap chache tou. Pase, epi pridan wi bebe paske si. Ay kòb pa konn pèdi nan kay la bebe. Baby m ap chache pou ou, m di w pa bezwen enkyete w, m ap ede w chache. Just al chache anndan, al chache anndan mwen m ap chache la. Nou chak yon kote, baby ou pa bezwen kraze kò w nan chache, m ap ede w chache. Ah cheri, kòb la enpòtan. S on kòb. Baby ou di m, poukisa w pa t mete m okouran te gen kòb nan kay la? E kounya w ap fè tèt cho. M di w poukisa deja wi. Baby tann mwen, m ap chache, kèt, baby, m ap chache. Cheri m di w m ap ede w chache sa w genyen. Non bebe fò m chache toupatou. M ap ede w chache, ou pa bezwen kraze kò w, antre anndan al chache, m ap ede w chache sa w genyen. E mwen ki di w m ap ede w chache. Ou pa t menm mete m okouran te gen kòb nan kay la menm, kote w pa bezwen vin kraze kò w. M ap ede w chache. Sa k pase la? Oh poze sanw. Se mwen ki gason kay la wi. Sa w ban m kenbe pou w la? Baby, jis antre. Talè, talè. Ou fèk vini. Ban m kenbe pou w. Èske w konnen ki kache anndan la? Ou konnen m ap twonpe w, konnen m gen yon nèg. Oh, ou pa ban m respè menm non. Men m ap chèche, m ap antre nan bel la, w ap. Baby, al repoze w. Ou fèk vini. M ap ede w chèche. Ou mèt chache anndan. Dayè ou pa t menm mete m okouran gen kòb menm. Sa k di m e pa yon prank? Sa m di e pa teste w ap teste m? Ou pa menm gen kòb anndan menm, alevwa. Menm lè m t ap teste w, kite m teste w. Dayè, ou pa t konnen kòb la te la, pa vre? Dèske ou pa t konnen l te la, fè kòmsi ou pa t konnen l te la. Ok, jis antre, jis antre, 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 baby, antre. Haa! Banm chans. Men. Patwon, patwon, patwon. Depi lè w t ap bay konsa, m te gentan konnen E pa, e, sa w fè anndan? M pa konn mesye a. Ni an pik, ni an pik. Sa w fè anndan? M pa konn mesye a, non. M pa konn mesye a. M pa konn mesye a. Kòman w fè anndan? Sa misye ap fè la? Mande l. Kòman w fè anndan? Mwen menm? Oh, cheri, m di w m pa janm soti. Gen dwa yon moun ki, ou te di w jwenn baryè ouvè pa vre? Li ouvè baryè a l antre san m pa konnen. M pa konn mesye a, ni an pik, ni an piti. Ou fè m sispèk ou, poukisa w te ba m lè m pa konn li la? Ey, mete mesye a deyò, m pa konnen l. Sa w fè anndan? Sa w fè anndan? Jide wi. Ey, talè, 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 talè. Pandan m wè nou pran dyalòg la pou nou an. E kòb mwen an? Hein? M pa, e vòlè a! E vòlè a! E fouye l! Fouye l bebe, e vòlè a! E vòlè, fouye l! M pa konn mesye a nan betiz, fouye l! Vòlè a! Kòman m kite w ale a? Vòlè, mwen m ki, mwen m ki vòlè a? Fouye l, fouye l, fouye l! Fouye l! Kiyès ou ye? Èske li k mennen w la? Mwen, cheri, ou pa fè m konfyans? Poze m kesyon. Poze m kesyon. Poze m kesyon. Poze m kesyon. M pa mennen l la. M gentan di w m pa mennen l la. E mwen pou fè konfyans. M pa konn mesye a ni anpè, ni anpè. Mesye mete w deyò. De. Wi! Bon. Ou wè la, vi w an je la baz. E pòt la fèmen, bon, men kle a. M tande y ap di w mete w deyò, kote w ap pase pou ale? Ou gen pou bay verite. Si w vle soti la vivan, frè m. Si w vle soti la vivan, ou gen pou bay tout verite nèt. M pa konn mesye a ni an peti ni an peti. Silans! Ou Jezi. M ap pale, m ap pale. Mesye, met mesye a deyò pou mwen, m pa konn mesye an. Silans! M ap pale. M se mennaj mwen. Mennaj mwen? Oh! Eh! Pa fè m ey! Li jis pran de kalòt pou sa l di an wi. Mennaj mwen, kote w konnen m? Kote w konnen m? Non, pa fè m bagay konsa mesye. Kote w konnen m? Ou antre la, ou ouvè pòt ou antre la, pa vre san m pa konnen. Kote w vin fè manti sou mwen? Ou wè mesye a, li merite mouri. Chen ou mèt rale sa ou tire l. Ti vin bay ti la. Fò gentan, fò gentan gen yon. Ou konn fè 1 an deyò, ou konn madanm ou konsa? Madanm ou pa t ap janm twonpe w non. Twonpe w a kiyès? Met deyò chita la. Fin pale non frè m. M pa konn mesye a mwen non. M pa konn mesye a ni anpet ni anpet. Mesye ap fè manti sou mwen. Ou kwè mesye a? M di w chita. M pa konn mesye. M p ap di w se yon twazyèm fwa. Talè. M fin avè w deja, ou fin bay tout verite? Wi. Silvouplè baz mwen. Te gon kòb anndan an. Kòm li di, se pa li konn, malgre sa m pa kwè l paske si l ka fè istwa sa. Li menm ki pran l e vòlè l ye. M pa konnen ni anpet ni anpeti. Si l ka fè istwa sa la pou l mennen w la kòm mennaj li pandan m pa la. On kòb ou te gen anndan? Wi, on kòb. Enben li menm ki pran l ki gen dwa tounen. Se pa li sèlman k mare l non. Non. Avan m vin la, te gentan gen lòt de nèg ki pase la. Ki te pale nou paske m Baby pa okipe l. Sou anakè. M pa konn mesye a ni anpet ni anpet. E pa kounya la nou fè. E mesye pa manyen m. M pa konn mesye a ni anpet ni anpet. M pa konn. M pa konn mesye a ni anpet ni anpet. Ou leve men w sou mwen. Bon, m pa konnen. Talè. Konbyen kòb ou pèdi? 15 000 dola m te gen anndan an. 15 000 dola m te gen anndan an. M te di w e li menm ki vòlè a, m pa konn mesye a ni anpet ni anpeti, ou leve men sou mwen, ou pa kwè m, e li k vòlè a, m pa konn mesye a. M pa konn mesye a. Poze son w. Ban m kenbe pou ou. Sa vle di pou gen kè, pou ti tan sa m fè la, m gentan pa la, ou konnen pou mete la, M pa konn mesye a. vòlè kòb mwen ankò. Demen anlè m pa konn mesye a. Kòman m vòlè kòb la? Demen anlè m pa konn mesye a. Ok, kote w jwenn li frè? Pa li menm ki ban m kòb la. Mwen menm! Mwen menm! Mwen menm! On 500 ou vle? Visye! Men 500. Pran sa. Ba li! Ba li! Ba li vòlè li ye! Kòm la mwen, m pa fout ou chita. E baton m vin pran isit la. M bay verite n pa kwè m, li manke kase kou m. Dat m ansanm avè w e kounya m t ap vin twonpe w la? Kounya m t ap vin twonpe w? Ou gen chans kòb la pa manke tande. On sèl bagay fè m pa rele polis pou ou, paske ou remèt kòb la. Sinon m ta vin rele. E wè ou menm ki pou m kwaze w nan lari an pou rize. Paske w pa konnen m w ap di w konnen m. Lanati ap jije avè w. Pandan lanati pral jije avè w, mwen menm ban m jije avè w. Ey, leve tèt ou, ban m M pa konnen l ni an pet ni an peti vre non bebe. Ou pa bezwen mete m deyò pou m pa konnen. Baby e manti l ap fè sou mwen wi. Ou pa konn lè vòlè konn antre kay moun epi yo fè manti sou moun nan e manti l ap fè. E pa konn Sendomeng ou ye? Non mwen menm bebe mwen ou fè m vin isit kote m te gentan konn Sendomeng an. M pap pran w ak bagay nan kou. M pap mete w deyò ak bagay nan kou. Soti epi. Epi w prese mete m toutouni paske ou k t achte tout bagay pou mwen. M pa prale la m ap rete kote m gen pou m ale. E ou k mari m e ou k fanmi m. Kote m prale ou pa fè m soti. M pap soti mwen menm, m di w m pap soti. E mari m wi e ou m gen isit la m pap soti. Kote m prale ou pa vin mete m deyò. Non, m pap soti, m pap soti. M pap soti, m di w m pap soti. Baby m pap soti vre non. Oh oh. Lè m soti a ki bò m prale? Dakò cheri, ou pap soti, kòb la m te pèdi m jwenn li pa vre? Baby se yon vòlè. Se yon vòlè. Kote, kote. Bebe, sa w ap chache la, bebe? Kot nèg la? Ki nèg sa? Wè jodi a la, n ap fè fyèl li, baz. Ay, bebe, sa tout bagay sa? Vwazen an di m gon nèg nan kay la. Ki vwazen sa? Wi, vwazen an di m. Ki vwazen sa? Vwazen, ki nèg? Kalme nou, kalme nou. Ready? On ze m pral fri la. Sa vle di m annik pran ze a, apèn m ap antre nan kwizin nan, nan gade m wè do nèg la k ap antre la. Men m pa ka di w kiyès paske m pa wè figi a. Pran vwazen wè, m jire vwazen. Bebe, pa gen moun, pa okipe vwazen an, bebe. Non. Fò n jwenn li, fò n jwenn li. Wè jan misye di a, misye la. Misye la, la. E misye pa prale. Misye pa ka soti vre. Gade la fou, vwazen wè mwen, pa gen moun ki ka soti la. Wi, n ap bare la. N ap kanpe la. Bon, misye pa ka soti la. Ou gade nan bin nan? M gade tout dèyè a. Bebe, pa gen moun cheri, pa gen moun bebe. Ok, ok, ban m tande madanm ou. W ap koute vwazen an pito? Men vwazen an di m, wè, men vwazen. Bebe, ann chita pale, ann chita pale, bebe. Pa okipe vwazen an, se mwen menm ki madanm ou, se mwen pou monte, pa vre bebe? Depi l di pa gen, pa gen. Tale, tale. Wè li, wè li klè. Wè m di w on ze, wè di pou jan m grangou la, sa vle di m t ap kite l. Oh, a vwazen, pa renmen lè w ap fè bagay konsa. Tale. Kilè w te wè l antre la? Kilè m te wè l antre la? Depi l di pa gen, pa gen, mesye. Wè vwazen, li annik fin antre, fou. Epi mwen menm, m tou rele w la. Sa m fè m tou fon jan m tou chita la, sa vle di pou si l ap sòti. Nou gentan gade tout kote. Ou wè lè l ap antre a menm. Oh, bon m di w m wè lè l ap antre a. Se la. Oh, m di w misye la. Nou gade tout kote si nou pa wè nou gade. Vwazen ka wè a genlè antre vwazen kòman sa menm. Nou pa wè nou gade kounya vwazen. Wi, ale, ale, li pa la, ale, ale, ok, ok, vin pale, ann pale, bebe, ann pale. Mesye, li pa la. Ann repliye, misye pa la. Non. Eben, ok, ok, ok. Ann repliye, misye pa la. Eskize m, eskize m, madanm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Sa w konnen, mwen twoub pafwa. Ok, ok, genlè sa, wè pi klè. Pa konsa, madanm, cheri, vwazen se ede l ap ede m. Mwen twoub pafwa, pafwa tout mwen pa fè mal la. Ah, men, kite la, m t ap fè tèt li la. M pa t ap kraze tèt li. Nou repliye kounya, nou repliye. Ok. Ok, wi, bebe, vin, vin pale, bebe, vin pale apre. Oh, talè, sa w di la? Hein? Vin avè m non. Bebe, kòman w ye cheri? Se mayo baby li ye. Nou konnen m pa konn mete ti mayo piti mesye. Gade. Talè. Mayo Loubens. Enhen, mayo Loubens. M te gentan wè sa. Epi misye tèlman chache la. Lè m di w lè m fè kòmsi nou prale a. Epi m wè si l p ap soti. Epi se konsa w fè je l chèch ou pou pa jwenn nèg la. Ok, ok cheri, ok. Gade je mwen chèch men la. Banm, banm, ok, ou pa, ou pa, ou pa, ou pa. Ou pa kwè. Mwen fin a misye pou ou. Anmwe la anmwe, anmwe lapolis. Anmwey! Sa n fè la? Kòman w fè poze m kesyon sa? Travay m ap travay, ou menm sa w vin fè la? Ey mesye ale, sa w vin fè la? M vin wè zanmi m, sa k genyen? Gad jan manzè fè, M pa gen dwa pou m mache? Kòman mesye ale a? On pa. Kisa w vin fè la? Ok, mete bagay la la epi ale. Mete l la epi ale, men, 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 mete l la epi ale, ale. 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 Ale, kòman w pale avè m la? E pa w leve men sou mwen? Kòman w pale avè m la? Kòman w pale avè m la? Sa w vin fè nan kay sa? Soti! Ou pa gen kesyon sa pou poze m nan. Sa gen la, sa gen la? Sa k pase cheri? Mesye sa ki vini, li voye men l nan figi m, m pa fè l anyen. Oh. Soso. Tale, tale. E pa yon livrezon w vin fè la frè? Hein? Poukisa w leve men nan figi madanm mwen la baz? Ou vin li la, ou vin pote yon bagay vin ou jwenn moun nan lakay mwen wap leve men sou li. M pa konn mesye a ni an piti ni an piti non, mwen tou ouvè pòt la, baw nan figi m wi. Oh, gen lè w pa konprann, gen lè w pa konprann sa wap fè la. Men kote m kanpe wi baz. Talè, sa k pase w la menm? Se konsa yo moutre w pou travay kote wap travay la menm? Madanm mwen. Madanm ou, kote m pa konn mesye a ni, kote m konnen w? Kòman madanm ou an? Ou pa fè m bagay konsa. Kòman sa, kòman sa madanm ou an baz? Kòman madanm ou an? Gade pou wè bag sa mwen k ba li. Ou menm ki ban mwen l. Epi pa okipe l tande, m pa konn kote chen an soti non, li vin djape la. Pase byen. M fèk parèt m. Kijan w fè konn non m? Talè, talè, Sa vle di w pa konnen m. Kijan m fè konnen w? Mete m klè baz, madanm ou, madanm ou. Kòman ou ka pwouve sa baz? Madanm mwen, m gen de pitit On livrezon mesye a di konsa l vin fè, mesye a vin livre kou sou mwen. M pa konn mesye a. Kounye a l ap vin di, bon, ou vin fè livrezon kounye a e madanm ou m ye, sa k pase ou vin dèyè madanm ou? M poko konn nan kisa pou m kwè non la. Baby m peye livrezon fè l ale. Fè l ale paske m peye livrezon an deja. Fè l deplase fè l ale. Sa vle di ou vle gen yon prèv. Sa vle di m site Kòman pou m pa gon prèv la menn? Yo, m avè fi a lontan baz, kòman pou m pa gon prèv la baz? M site non l sa vle di sa pa di w anyen toujou. Oh. Non bon, sa banm yon ti bagay men oh mwen m pa ka kouri reyaji pou senp yon non menn. Sa w pral montre la ankò? Sa w pral montre ankò? Bon ou pa rekonèt mwen pou sa w ap pale m la. Ah bon, sispann pale men, si w ap montre m yon bagay, montre m li frè. M wè kò w ap sal la. Kiyès sa? Marasal. E pa li, sa yon marasal. Baby. Li te di w li gen 16 jimèl. E mesye a ka pran yon foto l kole epi l fè konnen se mwen menm. Mwen gen foto m sou rezo sosyo. Videyo sa ankò. Kole m kole l. Men, gad kote l ap pandje bon. Gen sa? Pa fè sa cheri. Gen tout bagay sa yo. Bon, menm mayo sa k sou a men l nan foto a la kounye a ou gen kè w ap di yon lòt bagay la. Sa di w vin nan, li fè plen, li fè foto m epi tou li mete l nan videyo an. Gad andwa pou wè. E koulè kay ou an sa? Baby. Men nou menm fanm nou gen je chèch mesye. Konsa, konsa ou anba ti vant la? Konbyen tan, konbyen tan m gen avè w la menm? Pou gwosè sekrè sa la, konbyen tan m gen avè w? Se pa sekrè non bebe, m jis. Ou jis kisa? Ou jis kisa? Avè w m ap pale. Ja. Pale avè m non. Kòm se avè m w ap pale, ou pa pale avè m, pale avè m. Bebe eskize m se pa fòt mwen, m jis tonbe nan yon pwoblèm, m renmen nou tou lè de. Ebyen gen odas men, lap gade m nan je li renmen nou tou lè de. Sa poko rive w pou renmen de moun? Pou sa m fè pou ou? Gade redi m ap redi. E dwò wi. Ti pye m, ti pye m blanch, an e dwò tou. Sa vle di, ban m di w yon bagay, se mari w te gen nan kay ki fè w di m w ap travay chak swa a? Sa vle di pandan m ap fè livrezon pote koli a. Travay dòmi an, se travay dòmi an sa? Ou menm w ap fè livrezon tou? Livrezon kisa m ap fè a? Yo bro, kalme w menn. Kalme w baz. Yo, dezole baz. M pa t konn panse si sa. Dezole pou kisa? E kou l te ban mwen yo? E kou l te ban mwen yo? Epi, li fè je chèch menn. Li fè je chèch l ap pale de kou m te bay yo. Men bòs, bòs sa, e mwen k pou di w dezole m te pot koli, ou te a madanm ou, e mwen k panse l te madanm mwen, e pa madanm mwen, ou a madanm ou, epi m te vin fè reyaksyon sa. Non, ou poko ka ale baz, ou poko ka ale. Non, non, m kite l pou li. E w wè, devan ti kay la, devan lakay la, pa fout zago la, ou wè mwen tèlman koupe de pye w. Kòman pa fout zago m la? Mwen peye l deja, kòman pou l, kòman pou l pa. Wè, wè kòb sa, m ap tou pran l pou m peye l, peye yon deliveri pou l pote ti pakèt, konbyen 3, 3 bout rad ou te vin avèk? Tann dat nou ansanm, kòman w ap fè jodi a chwazi? M ap mete w nan sachè m ap ba w. Twonpe kisa? Oh, m ka eksplike m devan kòman w ap kite m nan. Je w chèch ki. Kòman w ap met rad mwen deyò a? La. Ou te kanpe la menm se yo t ap touye m menm. Kote w ye w alèz. M ap voye, kòm m gen adrès la m ap voye rad yo pou ou. Tou ale non. Non, m pa pral okenn kote. Ki bò m prale? Bon m wè l di l pa ansanm avè m ankò kounye a w di pou m ale, pou m al ki bò? E nou de m te genyen, li pa ansanm avè m ankò kounye a m ap ret ansanm avè w? Nan kisa sa gade m? Kòman w ap ret ansanm avè m nan? Wi paske men. Pa fè m bagay konsa. Wè la, m nève. E m pa vle pase nève m nan sou ou. Li pi bon pou ta soti san m pa manyen w. Oke? Pran pòt la pou ou. M pa pral okenn kote. Sòti! E mennaj mwen w ye, m ap ret la ansanm avè w. Epi w pa t renmen m vre? Talè. Nan nivo sa nou gen kran? Aprè tout zen sa ou sot fè la, aprè tout bagay ou sot fè la, ou fè m leve men sou patnè la kounye a ou gen kè w ap di m se mennaj mwen w ye? Imedyatman, imedyatman l ale kite m, ou gen m pou kò w. M gen ou pou kò m. Ou jwenn chans lan ou mwen ou wè m ret lan vi. Chans sa m refize l, ou mèt sòti. Kòman w refize l lan? Wè, m ap leve men sou ou wi. Sa vle di, kote m prale? Kote w prale? Bon l di l pa resevwa mwen, m di w ap kite m, kote m prale? Kòm li pral, li gentan sware la, just al travay. Al travay nan travay ou a. Ou mèt ale. Bon bebe m renmen w sa. Sa. Dame mister. Gade eta misye menm, yo kòman moun fè bèt konsa menm? Se mwen ki kase pwent mwen wi menm. Gade, pa menm papa. pa figi misye menm, misye manke kase bòt mwen menm. E pa fòt mwen non menn, se jan m antre a baz. E jan w antre a. Gade la misye, gade gade ta w men, gade gade. Sa sa ye la? Bon kote w pral avèk misye menm? Kote w pral avèk misye? Sa sa ye la? M pa ka konprann bagay sa menm. Epi moun ou, kòman ou fè frape moun fò konsa menm? Ou pa ka di m ale menm, ou manke kase tèt mwen non wi menm. Gade eta manzè menm. A di e sa wap ramase menm. Koko sa wap ramase? Kiyès nèg sa? Avan mwen pale kiyès nèg sa? Mariw? Yon zanmi m cheri. Sa gen la sa? Yo yon prank wi menn. Yeah. Sa konnen menn. Wè li, wè li, wè li pouse vant la la, li menm li gentan di m sa, li di la, moun ki pral nan pi a la, e m ap pouse w nan mi an, epi ou menm w ap kouri kache. Fè kòmsi w frape epi enève sou li. Kounye a l ap enève sou li. On prank wi menn, kanmenm monchè. Ou konprann cheri. Moun deja nou prepare prank lan wi. Ki jwèt sa cheri? Pa fè sa. Apa w ba l kalòt Non. konsa? M frape w menn. On prank. Se sa m ap di, on prank. Sa vle di, nan eta sa je w chèch? M ale, Ou pap di m kiyès nèg sa? Prank lan fini la. On zanmi m cheri, on blag m tonbe alonje. Ah, toujou prank lan toujou? Wi. Ah, ok. Wi, se ka ou mèt sa ale. Prank lan fini la. Ebyen chita non cheri. Bebe ouvri pòt la non. Ki pòt? Pòt la. Ki pòt ki ouvè a? Ki pòt ki ouvè a? Non, poukisa? E pa e pou mwen pou di n ap fè? Men prank lan fini la. Non men tande, prank lan fò ti kòmanse pa kalòt. E aprè sa l kòmanse, ou premye ou premye ou ban mwen dezyèm. E pa vre? E kòm di men, son prank li te ye men prank lan tou kanpe la. Ou konprann sa m di la men? Pa okipe w monchè, son prank. Oh bebe men kalme w non men. Pa okipe w, sa k tonbe a pa ka defèt anyen cheri. Pa sa fè m. On prank li ye men. Yeah. On prank men. Bebe on prank mwen ka fè ansanm avè w. Ou ka konprann sa cheri. Chita. Chita kalme w chita. Kiyès nèg sa? Bon m di w deja cheri. Ou pap bay verite. E verite a sa ye wi. Non mwen. Ebyen ok prank la kontinye. Baz, vin pa bò. Hey, hey, baz, hey. Yo, mwen sa fèmen. Mwen sa fèmen. Ya, alèz lakay mwen menm, ou rele m kounya men gad, gad, gad nan kisa ou vin lage m menm. Pa fè m sa menm. Imajine w menm ou pouse m nan. Tèt mwen frape nan mi an menm, epi nèg la ban m kout pòt. M te konnen, m te konnen gen mari, m te konnen. Mwen gade, gade eta manzè menm. M te konnen gen mari. Mawozo la. Mawozo, mawozo, mawozo la. Men sa m di la cheri mwen. Non, fò n pa fè vye prank sa yo ankò. Tout sa yo nan prank lan te ye. Men baz. Ou konn menm. Poukisa w pa vin nan palè a? Non, li pouse m a fòs. Nan prank lan ye toujou. Li pouse m a fòs. Sa vle di nou jis kontinye avè yon prank toujou, pa vre? Ou pa sou bay verite. Yo, kòman w sou mwen menm, mwen sou mwen, li blòblò. Pa pale avè m. Pa pale, pa pale. Sa k pase w la? Lavi m ki an je la, ou pa ka frape m. Li gen zam nan men l, men kisa l ap fè? Lakay nèg la m ye la, w ap di m gen zam nan men l menm. Ebyen se pou nèg la pran kouto pou l vin lage m avè l menm. Èske w konn sa l posede lakay li? Sa vle di menm ou ka toujou wè lajan nèg sa, ou ka toujou wè. Si se zam ou bezwen wè nan men m, m ka toujou montre w zam. Ya sa? Baz. Pale bro. M vrèman, m vrèman sorry man. M vrèman dezole bro. Men e pa fòt mwen. Lajounen m te byen jwe lakay mwen, m ap bwè ti alkòl mwen, manzè rele m. Mwen te kòmanse fè ti bagay la sou apèl videyo. Epi manzè di m ou pa la menm, ou pa fè m pase tan. Monchè, mete w alèz wi menn. Ban m di w, ban m di w, tande. M ka konprann ke ou te vin enjoy ou, pa vre? Ou te kòmanse fè sou apèl videyo, ou vin enjoy ou. Men, èske sa te nesesè pou leve moun nan figi m konsa menm? Bro, men kòman di men? Dayè, sou. Nouvo pasaj anpil wi menm. Men pa sa menm. E sou emosyon m te ye zo. Imajine w anni antre la. Premye bagay manzè fè menm li frape m nan men menm. Tèt mwen gentan frape menm. Epi menm frape m avèk pòt la ankò. Ou konprann? E pa lanmou monchè. E te 3 moun li ouvè pòt la la, li gentan tande bri baryè a menm. Li pouse m nan mi an. Mwen menm m pa ka konprann sa k ap fèt la. Men sa k fè m vin pèdi kontwòl mwen bro, se paske lè w frape m a pòt la. Ou vin frape m twò fò men m santi epòl mwen yon ti jan deranje. Epi men yo, ou konnen, kòlè men se te emosyon. E fò m di w sa menm, nan tout tan m ansanm avè l menm, nou pral konpli 3 zan 6 mwa la Lans. M pa konn si l gen tout talan sa yo non baz. M pa gen tout tan sa a manzè non papa. Apèn gen 6 mwa menm, m pa gen anpil tan. Sa vle di 3 mwa, 3 zan e 6 mwa. Non, 6 mwa, mande l menm, 6 mwa m gen avè l menm. Paske yo, epi e li menm ki te tèks. Sa w pale konsa, E, m pa vle nève la baz. Ploge yo ploge. M ap fè dyalòg avè patnè m men. Sa di, an, e di m lakay nèg la menm. M gentan wè nèg la konn verite men m pa ba nèg la verite. M pral mouri pou ou. E, ban m di w. Ou wè si w pa vle soti mal la, lèse m pale a patnè m. Dayè misye gentan patnè m menm. M avè nèg la gon sèl fanm menm kisa w genyen. Yo, jan manzè ap pale a tou menm, kòmsi menm pou m kite w tchwe m menm. Sa vle di mwen menm, lè m fin mouri menm, e mwen k ap pèdi pou tèt mwen menm. Kòman tchwe w la menm? M p ap janm voye l konsa monchè. Yo m te jis ap fè prank avè w paske w t ap fè prank avè m. Non men, lesansyèl pase sou ou men. Nou konnen nou pa ka di frè. Men nou mèt mete w alèz monchè. Ou konn sa k pase menm? Yo, anpil respè menm. Yo, map di w anpil mèsi baz. Sof ke kalòt yo ban mwen an menm, ou pa konn je fè yo. Yo, wè, ban m di w. Men, tande, tande, map pale avè w menm. Ou bliye si m la, sa k gen la? An, ou la? E la menm. M pa renmen manzè la. Si manzè panse m pral pran lanmò pou li. Sa vle di m lakay nèg la, nan madanm nèg la, nèg la vin bare. Premye erè m fè ankò menm, nèg la ouvè pòt la. Se vre pòt la frape m fò menm. Men m pa t dwe leve men sou nèg la, m kite ògèy mwen, epi w ap pale. Sa k pase w la? Ban m pale avè w. Wè yon moun ki pa bon, l ap toujou fè moun komèt krim. Èske w konprann sa m ap di la? Sa vle di, pwoblèm nan se pa ou l ye menm. Se nòmal bon pou koze yon fi, ou jwenn ak yon fi nan lari, ou koze l, dayè e pa tout lè w ap jwenn avè l a mari menm. Men se li ki pou konnen l angaje menm, li konnen l gen mari dja, li angaje dja, li pa pral nan mete moun nan vi l ankò menm. Men si l gen kran pou l gen mari, li pa mennen w nan otèl, li mennen w lakay li menm. Se nòmalman pou fè tout sa w fè yo la menm. Bon, ou wè kounye a m vin ap reyalize menm, depi w leve men nan figi m, ou gen tout dwa w baz. Non, m pa gen dwa. Ou gen dwa monchè, ban m di w, ban m di w, wè, depi w, bon. Yo, m gen dwa orijinal wi, men sa k fè men se teritwa pa w baz, ou gen tout dwa w. Men, lesansyèl la, m di w anpil mèsi baz. E yo, ou wè sa w fè pou mwen la? M poko poko ka remèsye w. Bon, m vin nan madanm ou men. 3 zan 6 mwa m gen m ap sakrifye tèt mwen menm pou m ba l manje menm. Pran swen fanmi m menm. Ey, ban m di w, wè? Ou wè sa? Men, gade, alò m pa konnen si konn jere. Ou wè sa yo? Sa yo se kòb baz. Men, men, sa yo se kòb m konn ap jere manzè. Kòb? Sa di manzè gen tout bagay? Manzè gen tan sere nan kòb la menm. Non, pa fè sa monchè. Bon, on mafya tankou m, ou panse sa pase la menm? Yo, gad kòman manzè gen talan bat konsa. Fòk pase kòb la. Wè, pa kite, pa kite yon reta ladan baz. Sa di malgre, malgre yo kenbe nou la men nou toujou ap fè ti kou. Ou wè sak bèl la baz? Se pa tout talan sa yo baz, se ou kap fèm dekouvri yo nan li menm. Paske m te konn mete kòb mwen la san reflechi men map ba manzè kòb. Bon toujou banm kòb menm si m te pran sa, sa sa pa Ebyen, dezòd. Men li pa nan pozisyon sa men. Imajine w men nèg la, m gentan nan men nèg la. Sa di nèg la pap tchwe m, li pap tchwe m. Non bro, m pap fè sa, m pap fè sa. Bon m pale w sa k gen. Ou wè la, kòb sa ou wè l gentan pran, se paske l santi ke m pral mete l deyò e map fè sa. Li santi ke m pral mete l deyò li pap gentan gen kòb ase pou l ta. Kontwole m ap ede w kontwole l. Manzè gentan bliye si l ta tou pran li menm. Gad kòman lajan gen pouvwa sou manzè. Kote m konnen l se ou k konnen l. Ay di li ba w kòb la la wè. Yo, sa vle di manzè gentan bliye si l tap tou pran kòb la lè l gentan bliye si l tap tou pran wi. Non, gen kan, ou mèt soti baz. Antouka, m pral pale avèk de baz. Se yon nouvo zanmi ou ban mwen wi menn. Soti non menn, demwazèl. Sa vle di, malgre w di misye ou gen mari menn, w ap kouche avè l, ou panse l t ap ret avè w menn? Kòman m ret avè l la? Kounya mari mete m deyò, w ap pran responsabilite w, w ap mennen m lakay ou. Atansyon, atansyon. Nou te jis yon sex friend men nou pa t gen yon relasyon. Non, men e pa sa w te di m non. E pa sa w te di m tou. E pa sa w te di m. Dayè ou te gentan fè yon bilan avè m chak mwa, m ap gen 1000 dola. Ou pa t janm ban m kòb. Imajine w, nou te just la pou sèks, nou pa t gen relasyon baz. Kite kay la non menm. Soti baz, soti. Men e kay ou. Oh, yo di w soti w ap di se kay li. Talè cheri. E kay zanmi m pa fè bagay konsa baz. Yo di w soti w ap vin. Ey, ey, ban m pran pou ou. Ey, bandi ap vòlè. Mwen di m deyò konsa, pi bon. An soti, soti kite kay la menm. Woy, konsa gen kran menn. Yo, tout respè wi. Yo m pa m sorry men m ap di w sa. Ban m di w yon bagay avan w pale avè l. Ou wè, ou fè m dekouvri ke se yon piten m t ap viv avè l la, yon bouzen an bon kreyòl la. Men ou wè ou menm baz. Pa pran pwofi nan bagay sa yo baz. Lavi w ka pase mal. Mwen menm, m se yon nèg yo, m pa ba w manti, m se yon pè de fami. Paske yon pitit a manzè, bon wè m pitit la pa eksplore, m pa te konnen si m ap mete l deyò la. Sa aprè m gen pou m esplike l lè l kòmanse grandi la. Men gade sa m fè l la. Oh! Li di m li di m pa wè pitit li ye, li se bèbè. Ok, ok. Ban m di w, wè la, wè ou menm, vi w ka pase mal nan jan de sitiyasyon sa yo. Chèche yon fason pou jere mal, pa komèt ak sa yo ankò. Timid, bon, konsiderasyon yo ka toujou tonbe baz. Men imedyatman moun nan di w gen mari baz, pa pou lòt la baz. Sèl konsèy mwen sa. Sèl konsèy la menm. Men m ap di w sa menm. Manzè tèlman pa bon moun menm, manzè vòlè yon kòb la la ba. Manzè gen tout talan sa yo. Bon, m di w vòlè yon kòb la, li te mèt la. Se paske m pa vle Antouka, se ti jèn menm, pran swen tèt ou, baz. Mèsi anpil wi. Ouvè kò w baz. Mèsi baz. Yeah. Shit man!